Back in Janeiro, boy, I remember how I met you. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Princess Chrislove ki nan kay la avè nou jodi an. Jodi an mwen pote yon diferan videyo pou nou, yon ti videyo ki pa two long, ki pa two kout. Se jis, talè m ap esplike nou sa l ye. M fè plas avèk lòt princess lan. Hey, salut guys! Se Princess Loud. Jodi an, nou vini avèk yon ti videyo pou nou ki pa two long e ki pa two kout. Nou pral fè yon ti eksperyans pou nou wè èske si nou te avèg, kòman si nou rive yon kote ke nou te jwenn pou nou te ekri non nou oubyen siyen kèk lòt papye ki enpòtan, kòman ke nou t ap kapab debouye nou. Alò nou pral fè yon ti demonstrasyon pou nou wè èske nou t ap ka ekri non nou kòrèk oubyen si l kwochi, si l mal. Bon, se tou. Ok guys, videyo jodi an se kisa l ye? Videyo jodi an, se jis nou gen yon fèy kaye. Nou gen yon fèy kaye nan men nou, mwen pral bande zye l avèk sa. M pral bande zye l avèk mouchwa, epi kounya la, li pral gen plim sa nan men l. Pandan zye l bouche a, li pral ekri non l pou mwen pandan, si ke li te avèg, yo te ba l yon papye pou l te siyen, pou l te ekri non l, pou mwen si l pa t ap ka ekri non l. L ap kòmanse avan, epi mwen m ap kòmanse an dezyèm. Mwen m gentan konnen m ap bon, m gentan konnen m ap bon paske m t al nan egzamen, zye fèmen m te konpoze. Wi. M gentan konnen m ap bon. Men plim nan. Pou nou ekri a, plim sa m ap ekri. La m gentan konnen m ap bon. Ok, ann ale. Mwen m gentan konnen manman Yo, men fò nou bon, nou verifye pou nou wè ke non yo pa tou ekri ladan. Dakò, nou verifye, nou wè ke se yon fèy ki lib, ki vid, ki pa gen anyen, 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 anyen devan kòm dèyè. Nou wè? Ok, ebyen se pati. M gentan konnen m ap gen. Guys, m gentan konnen m ap gen, nou mèt kwè nan mwen. Paske m gentan pa vante tèt ou, pa di sa. M gentan konnen m ap genyen. Ok, se pati. Timoun, anvan m kòmanse videyo a, se konn sa k fin pase m la. M fè yon premye videyo. Telefòn nan mande m pa gen espas. Lè l mande m pa gen espas, kounya m ap efase enpe videyo pou m ka transmèt li, pou m ka edit videyo a. Videyo efase, m tèlman sezi, m sezi anpil. Se sa k fè m rekòmanse avèk videyo a la. Ok, ann ale, m pral gade m wè si l te avèg, kòman l t ap degaje l. Oh my God! Ou bon? M bon. Ok, pandan l pral ekri non l nan fèy kaye a, epi mwen pral montre nou. Oh, ou wè, apa m lonje plim nan ba ou li k pran l. M santi reflè men w. Menm li k lonje plim nan ba li, li pran l. Oh, ou kwè? M santi reflè a. Ok. Ann ale guys, sa vle di li p ap bezwen ekri non l ansanm avèk sinyati a. Sa vle di l ap ekri, l ap ekri, Se jis yon ti demonstrasyon. L ap ekri Loud sèlman, l ap ekri Loudmia. Dakò? L ap ekri Loudmia. Ann ale pou nou wè, mwen avè l kiyès k ap gen. Ok, se pati. M pa konn si l ap kwochi, m pa konn. Sof ke m ap ekri. Ok. Mwen fini. Timoun pa konn sa m ekri. Nou t ap gade, nou t ap gade kòman sa t ap dewoule. Mwen te oblije pran telefòn nan paske nou pa gen moun k ap filme pou nou. Mwen te oblije kobi telefòn nan pou nou te ka wè kòman ekriti a ap sòti. Sa vle di mwen menm. Ok. Sa vle di se pati pa l la. Ok. Se pati pa l la. Ok. Se pral pati pa m nan. Kounye a li menm li pral ekri Chrislove, se tou. Paske fò nou ka wè ke si nou rive yon kote, e nou jwenn, pou si nou te avèg, pou nou jwenn pou nou te siyen, pou nou te ekri non nou oubyen siyen kèlke papye, kòman sa t ap ye? E se kote plim nan fè. Ooh, men plim nan pa vle non! Plim nan tonbe wi timoun, plim nan pa vle ekri non. Plim nan pa vle princess, oh princess, plim nan bò kote pye w. Ok. Plim nan pat vle princess la ekri, plim nan kouri. Men kanmenm nou kenbe l kanmenm. M di nou m al nan egzamen, m konpoze zye fèmen. E pa ti non. On se verra. Chrislove. Ok, paske paske ou te ekri pa m, paske ou te sere pa m. Ok, se pati timoun. Ok. Chrislove. Ok, timoun. Ap gade pou n wè. Oh, Jezi! Timoun, madam nan gen bèl ekriti. Ouy, ok, guys. Guys, m gentan wè mwen byen ekri. M gentan, zye m poko demare, m gentan wè m byen. Ouh, timoun. Christophe tèlman konn ekri. Mwen menm bezwen, nou, bon, m kite nou. Pou nou bay, pou nou ba l, pou nou ba l pwen. Oh my God! M byen ekri timoun, m byen ekri. Mwen. Ban m klere konsa pou mwen. Oh, timoun! Quelle beau écriture! Oh my gosh. Nou wè li? Chris Love. Chris Love. Epi? Ok. N ap gade sa pou nou wè timoun. E Loudamia. N ap gade pou nou wè. N ap wè, m ap mete non, m ap mete Chris Love. Loudamia. M ap mete Chris Love epi m ap mete Loudmia pou nou wè kiyès ki byen ekri. Dakò? E m konnen nou, m konnen nou. M konnen se jij ke nou ye. Nou pa nan, nou pa, nou pa nan pati pri. Sa se Chris Love, sa se Loudmia. Kounye a la nou pral di m nan de sa yo kiyès ki pi byen ekri. M gentan konnen. Chris Love. Se pa paske li gen love lan ladan, fò nou la, nou la pou nou korije, pou nou jije menm manman nou avèk papa nou, menm pitit ki sòti nan zantray nou, nou la pou nou jije. Nou konnen se jij nou ye, n ap pote yon bon koreksyon. Dakò guys? Ok guys.